Mesye dam lasosyete, n ap kontinye seri Choses et gens entendus. Sètadi moun ke m wè e bagay mwen tande. Jodi a se Mèt Zabèlbòk Bèrachat. Lè manman l mennen l nan ti chanmòt dèyè lise a, li ta prale gen 3 mwa. Manman an ta pral chache lavi pi lwen, li mennen l al remèt marenn li. Se pi gwo kado li te ka bay madanm sa a, paske li pa t gen pitit. Men tiyason an te rechinya, li te on jan pete vi, t ap bay on ti kriye yenyen tout tan. Vwazinaj di se gaz, ba l ti te majolèn, pote l sou zèpòl. Men, marenn nan on jan gon ti tèt chaje paske l wè kriye yenyen an tankou on ti lapli yenyen ap kontinye. Yon jou gwo midi, gon on madanm ki te ret pi ba yo, on fanm nan nò, li parèt sou yo avèk mouchwa tout koulè nan bra li, mouchwa tout koulè mare tèt li, l ap chante, li di li se chwal a frè Tijan. Tout moun yo di, fanm nan gon zanj. Li mande yon boutèy diven wouj pou l fon tretman pou tiyason an. Yo ba l sa imedyatman. Li benyen tiyason an, l antre nan lakou a, l pran enpe fèy ti ponm malkadi. Li prezante tiyason an kat fasad. Li di li chanje non de batèm ni. Li rele l Zabèlbòk Bèrachat. E se malè l si l chanje non sa a jous antre nan latonm. Lè l fini, li di s on makanda k t ap miyonnen l pou l manje l. Koulye a, li renmèt li pou tou sa k ta vle fon radiyès avèk li pou l kwoke nan gòj yo. Reyèlman, kriye yenyen an fini, e marenn nan ap gade l ap grandi, jous li lè pou l voye l on ti lekòl kay matmwazèl Ursule, pa twò lwen yo. Men, depi l piti, l ap bay traka. Nan ti lekòl la, l ap chire silabè, l ap goumen a lòt timoun, l ap kraze adwaz. Marenn nan vin konprann ke beny nan te on ti jan twò fò pou li. Se dòz la fanm nan te ba li a ki lakòz tout koze sa yo. Lè l al lekòl lise tou, se menm bagay. Li vole sou ban, fo pwen l nan men li, l ap kase batay. Tanzantan, y ap voye rele marenn nan pou vin met milye. Yon jou, direktè lise a rele li pou rale zòrèy li. Li vole nan kòlèt mouche a. Yo di li, rete lakay ou, pa tounen ankò isit. Marenn nan di pito sa pase malgre sa. Li pa bezwen l byen elve, li pa bezwen l konn li byen, epi pou l al rekonèt li anba tè. Kite la ka fè l jan l ye a. Li pran yon moun pou ba l leson. Direktè sòvè. Li ta twoke kòn ak mèt la, wi. Se sou je marenn nan li ye, l bije met on ti dlo nan diven li. Ba l leson jous pou l desann nan egzamen retorik. Marenn nan kontan, li wè l ap desann nan egzamen. Men, lè l rive, li bòde goumen ak on siveyan. Yo fon jandam pran men ni, mennen l tounen. Jandam nan di marenn nan, lè w gen de pongongon konsa, ou pa voye sa sou moun. Ou mare l nan pye kabann ou. Si kout je te ka tchwe moun, jandam sa a ta tonbe tou long. Marenn nan ba l on bèl tchwipe tou. Zabèlbòk la nan men ni, dwèt li se pa li, li pa ka koupe l jete. Men marenn nan te genyen yon msye pèsonaj, yon zanmi ki te konn vin wè l twa fwa pa semèn. E twouve msye sa a se te frè direktè lekòl de dwa a. Li chita, li pale pwoblèm Zabèlbòk. On bagay difisil, Zabèlbòk pa gen papye, men yo ranje sa, yo fon kont mal taye, se pa premye glas ki kase nan gouvènman. Zabèlbòk lakou, Li pase pa jaden, men l antre lekòl de dwa. Marenn li te toujou di li lemonn pa bezwen konnen sa w fè pou reyisi. Li pa bezwen konnen tou poukisa w pa reyisi. Men, se laviktwa l konnen, degaje w pou pot bon nouvèl. Koze sa te antre fon nan toulede zòrèy Zabèlbòk. Lekòl de dwa, li mete l on jan pou l sèvi. Li degaje li, li pase nan pil, men li resi soti ak diplòm avoka. Marenn nan kontan. Li gon grenn avoka nan men li. Li tèlman kontan, l debarase ti pyès devan an nan chanmòt la pou mèt la fè kabinè avoka l. Lè w parèt devan pòt la, mèt Zabèlbòk te mèt pa la, ou wè a ki moun ou annafè. Voye je w andedan an, ou wè on tab ki gen de pye k ap tranble, yon lòt k ap met ajenou, lòt la menm prèske fin soti. Tab sa chaje a papye tout koulè, se la mèt la genyen gwo ankriye lang vyolèt li pou l fè papye tenbre. Se la tou pou li resevwa yon ti sipe. Lè yo pote l pou li, li te gen yon fi yo rele Vyèj k ap travay avèk li. Men li te toujou nan kont a Vyèj, paske mèt Zabèlbòk te renmen resevwa lajan. Men se pa yon bagay li te renmen met deyò. Pou w pran yon goud nan men Zabèlbòk, se pou w te ba l yon medsin luil lavèy, epi pou w mare yon bouldozè nan ren li pou w rale goud sa. Lè w gade ankò andedan, ou wè l nan bò pòt la, gòch lè w ap antre, pil jounal, pèkmèl, adwat yon chèz ki pa ka kanpe pou kont li, k apiye nan miray la, li genyen valiz mèt la chaje ak papye, yon tòj ki kòmanse pike, kwoke nan mi an, se sèl bagay ki nan mi pyès la. Tòj marenn li t achte pou li. Mèt Zabèlbòk nan katye a, li achte bay moun kredi, pran biswit a manba, sigarèt kredi, chany netwaye soulye li, li pa peye. Men yo te kase fèy kouvri sa tou, paske yo te bezwen li. Lè yo nan eskandal piblik, se li k al wete yo. Se pou sa lè l chita devan galri li, chapo l voye dèyè tèt li, l ap li jounal li, wè on fanm ap pase, bouch fanm nan tankou on ponya, li move, Zabèlbòk dwe li. Men, fò l di mèt la bonjou. Bonjou mèt. Oh, comment que ça va, voisine? Ça va? Oui. Se konsa. Mèt Zabèlbòk te gen on ti kostim kannèl, a, ki te sou li tout tan. Gen enpresyon l te dòmi avèk li. Dèy damant la, se te betiz. Lè w konn tande soulye konn fè moun mal, lè w gade kanson an sou Zabèlbòk, ou wè s on bagay ki fè l mal. Tèlman jis, tankou wè konsi yon matlo ki lase pa dèyè yo. Mèt Zabèlbòk nan aktivite, l toujou gen yon mouchwa nan kou li pou ranmase syè, l ap ale vini. Alò, Zabèlbòk te okipe malere oto frape. Donk, li toujou nan yon vatevyen. Lopital, nan JDP, ka doktè, nan kabinè l la, l ape degaje li. Premye jou m kontre a Mèt Zabèlbòk mwen menm, se kay yon zanmi mwen. Depi m tande l pale, depi m gade bragèt kepi li, m wè s on nonm vif. Nonm entelijan ki gon vitès sou li. M wè s on nonm tou k ap voye chyen sou chat. Kòn sou zago, fatra sou pousyè, k ap bwote dlo nan panyen pèse pou l bat a lavi. Lè sa a, m te rete dèyè do Desalin, pa twò lwen chemen Dèdal, nan yon pansyon fanmi. Anfas kote m te ye a, te gen yon madanm ki te ret nan yon kay valab avèk pitit fi li. Se te yon bòn vwazin, nou toujou fè ti koze. Pwoblèm madanm sa a, se te pwoblèm tifi a. Se ke sa k rive, li wè 30 an ap rive sou tifi a nan djèt, epi li poko wè kote on nòs ap soti. Malgre tout nevèn ti Jezi de Prag chak 25 di mwa, tout priyè k voye fèt nan peyi etranje, rekalsitran yo pa ko deside yo. Alò, l ap koze avèk mwen, li di m, a, li ta renmen kite tifi a nan men on bon moun, se manman l ye. M di, enben, lamè twò prese, pa fè jou louvri. Gen de lè on moun mize, se pou l pot pi bon nouvèl. E sa k sere pou ou, non sèlman lavalas pa pote l ale, men n konn pran li, l vin depoze l nan kwen kay ou. Pi, ou pa bezwen bat kò ou, paske mache chache pa dòmi san soupe, se vre, men li konn kontre a de manje k gonfle l tou. Alò, se pou tann sa k ap vini an. De twa semèn apre, li rele mwen epi l ap di m ke apa de kay kote l rete a, l gen de lòt ti kay, revni fanmi an. Men gon lokatè k ap ba l traka. Yo rekòmande l on mèt avoka yo rele Mèt Zabèlbòk Bèrachat, si m konnen li. M di l, enben, si se msye sa a k ap okipe afè ou, afè w san lè regle sou de chèz. Paske msye sa a, l pa an chemiz de nwi, se pa on moun k ap dòmi. L a pral konfonn vitès ak presipitasyon pou l ba w sa fen tankou on jilèt chandra. Reyèlman, kèk tan apre, li rele m, li di mwen, vwazen, ou konnen se bon pawòl ou te di mwen, ou konnen ke afè m sot nan tribinal, wi, yo pral degèpi move lokatè a. M di l, a, wè, vwazin. Li di, men vwazen, ou konnen nou konn fè ti koze, gon diplis, wi. M di, ahan, sa l ye? Li di, men ben, mèt avoka a, ou konnen l gen zye sou Mina, donk sou tifi l la. M di l, vwazin, sa w di? Se lenn an lòt. Se yonn apre lòt. Tout bagay vin ansanm. Ha, m di l, men, sere koze w pou l pa vante. Pa lonje dwèt ou sou joumou an pou l pa koule. Gade wè ki jan tout bagay ap mache. Avan m wè Zabèlbòk la k ap vini lakay yo, y ap envite l manje, l pot papye ba yo siyen, w antre soti. Avan 3 mwa, m resevwa envitasyon maryaj. M te nan nòs gran klòch Sakre Kè. Ay, pèp! Zabèlbòk abiye tankou wa Meme. Mina chaje ak fi donè. A, bèl nòs. Y al fè lin de myèl, men manman an te pale Zabèlbòk. Kòm li gon kay gen senk chanm a kouche, li ta renmen pou l abite a pitit li. Se yon bagay Zabèlbòk t ap chache anlè, li jwenn li atè. Bèlbòk on nonm entelijan, l gade, l wè moun yo la, l wè kay la, li di l ap pran desizyon ni pou l siyen demisyon l ak lamizè. Sa yo di Zabèlbòk la, Bèlbòk plonje dèyè lise, marenn ni pa t la ankò, l al pran de moso bayi li te genyen, epi li monte, vin rete dèyè do Lanpèrè. La pral yaya kò l tou dèyè do Desalin. Mwen menm anfas la, m ap gade sa, m tankou on nonm k achte on kat pelouz pou on match entènasyonal. Sèlman jwè yo poko rive. L ap tann jwè. Mwen menm, m ap tann Zabèlbòk. M anfas la, m ap gade, m wè Zabèlbòk ap pwonmennen nan jaden, pase men nan ren madanm ni, bouch yo ansanm, y ap manje on siwèl a de. Sa pa ka bèl pase sa. Men, m konnen kòmansman toujou bèl. M ap suiv. M wè lè Zabèlbòk fin manje lemidi, yo mete on kad anba on gwo pye bwa nan lakou a la, on ti tab kot kad la, vè dlo li, pòch sigarèt li, madanm ni kanpe kot kad la avèk yon evantay latanyen pou l pouse moustik. Zabèl an wòb de chanm wouj, bèl pijama, bèl pantouf, dwèt li foure nan on liv dore sur tranche. Se li k vin eritye bibliyotèk papa tifi a. L ap li Les Opinions de Jérôme Coignard par Anatole France. Bagay ki pou fè l dòmi pi vit. Sa k rive, Zabèl fini avèk afè de mayi moulen blan lematen pou lage on piman bouk ladan ni, mayi moulen a pwa lemidi, labouyi farin mayi leswa. Manje sa yo, lè w fin manje yo, se pou al nan travay. Zabèlbòk vin antre nan homard thermidor, tenbal de pwason, kich lorèn, se manje moun a soulye. Lè w fin manje bagay sa yo, ou gon danbala kò likid k antre sou ou e ki mande fè syès. Alò, m la, m ap gade, m wè si m bezwen konn lè lèzapremidi, se lè Zabèlbòk ap leve nan syès li. M tande bèlmè li k ap di fi k ap travay avèk yo a, Lali, monte a moulen krèm nan pou moun nan, machè. O! Men grenadin nan, lasèl, lasik, lalèt, lasotyè a devan w. Se mechanste, piske w fin ba l abitid. Zabèl leve, l a bwè on gran vè krèm ki gon on boutèy kola tou ladan ni, kwiyè long, nèspa? Li limen sigarèt li, epi l ap souke kò li pou l al pran douch li. Paske Zabèl fini avèk afè de benyen nan on ganmèl ki kora kat brik pou ap pran on kwi voye dlo sou ou. Li fini ak koze sa. Li pral pran douch li, madanm ni enstale sou kabann, kalson, chemizèt, chemiz nannan kokoye, sa byen blan, chosèt blanch li sou soulye blan ni, mouchwa l pafime a Jean-Marie Farina, nèspa? L ap pral antre nan kostim dri linyon blan ni. Men w gen yon enpresyon se nan yon pouli yo lage l sot nan plafon an pou l antre nan kostim nan. Ou pa wè yon ti pli. Lè l fini, li pran chapo kasav riban nwa, nèspa? L a pral desann sou Channmas, li pral pran de l'air. Lè l ap pase nan baryè a pou l soti, l tèlman bwòdè, tèlman solanèl, ou wè se yon kò mizik li manke pou akonpaye. Li desann, li pase pa Ti Four, li rive Channmas, li pase bò Fontèn nan, li desann bò Paramount, li remonte bò kyòs la, l al bò kote pègola te ye a, bò tribin, l ap pran de l'air. Men sa k enterese Zabèl Bòk vre sou Channmas la, ce sont des mesdames avec postérieur redondant. Zabèl Bòk ap gade yo, alò si l jwenn yonn vre, l pèdi nan kanpay ni serye, li ba l yon ti sit, men yon sit moun de byen. Psss! Se pou moun pa wè li. Alò, gen de lè tou, li pran pa l nan men yo tou. Moun ki konn vire, ki di li, O, o! Ki moun msye sa ap rele sit la? Ala frekan! O, o, ala gade l non! W al foure bouch ou nan yon nich fwonmi. O, o, tout an blan, soulye blan. Ou pa ta don sigarèt. Gen lè l konprann gen kèk piyay y ap bay sou Channmas la, l ap vin pran pa li. Gad ale l non, m chache w m pa wè w. O, o. Atò koulye a w tande bèf, sa cho pase m leve danse. Ou tande bèf, ale wè kòn. Zabèl Bòk met tèt li fiks. L a prale si l kontre yon moun tou l te konnen dèyè lise, ay! Li pa gade menm. Piske li divòse ak koze sa. Si l rankontre yonn nan medam yo ki reponn a lapèl tou, li kase yon randevou. Vè 5 è edmi, Zabèl Bòk reprann wout li, l ap pase Ti Four ankò, tèt li sou kote, nèspa, chapo kasav la nan men ni, ilan ilan ap souflete l nan lari a, l ap monte pi wo, s on chevalier de nuit, nèspa, yon jasman k ap akonpaye l monte, l ap rive bò lakay li, nan kafou lakay li atò, li pran yon lòt souflèt. S on bouyon k ap fèt nan kwizin moun yo, yon fanm pwovens k ap boule. Zabèl Bòk antre, l wè yon veritab branlba. Bèlmè li avèk Mina, nèspa, ap mete kouvè, nap bwode, pòt kouto, sèvyèt bwode, gran soupyè, s ansyèn mezon. Yo vini, Zabèl Bòk atable li, epi y ap sèvi li yon bouyon sirik ki gon zo janbon kòm nanm. Yon ti malanga, bon danbwèy, nèspa, bon ti bannann ladan yon vyann fil. Zabèl Bòk pran yon premye asyèt, li pran yon dezyèm, li kore sa avèk yon konfiti goyav, sòs la pwès. Yon pen rale. L fini, l bwè yon dlo glase, yon glas dyaman. Yo pouse sandriye an kristal li devan ni, epi l ap voye de gran nyaj. Pandanstan sa, gon tifi nan lakou a k ap kale kann pou dijesyon mèt la. Vè 7 è, l envite madanm ni Mina pou al fè yon pwomnad vespèral. Y a pral pwonmennen nan katye a, bay Mina yon satisfaksyon tou pou moun ka wè l marye. Epi li sòti tèt ni, nèspa, bay madanm ni le bra. Si yon moun kontre l, di li, Comment allez-vous, cher maître? L'ultime honneur m'est de vous saluer. Yon ti gason di, Bonswa, mèt! Après vous, s'il en reste, seigneur et maître. Dam pase di bonsoir, bien le bonsoir, chère madame. Se konsa Zabèlbòk salye moun. Men, Zabèlbòk fin pwonmennen, li rantre. Men l te yon pwoblèm tou pou timoun ki nan kay la, ti fiyèl bèlmè a, ti nyès, ti neve. Lè timoun sa yo la, Zabèlbòk la, timoun yo pa ka di yon mo kreyòl. Se pou yo degaje yo chache kot franse yo ye. Se pou sa m anfas la m ap tande, se premye fwa m tande timoun ap chante Zonbi mannmannan an franse. Ah! Fantôme de blanc manant, tenez petit poulet, oh là là. Petit soulet sauvé, oh là là, le bouillon est sorti doux, oh là là. Lè yo rive sou ti pye lorye atò, m tande, un petit pied laurier qui est chargé de fleurs, un petit vent passe là-dessus et brise toutes les fleurs. Amakeliko, abriko. Podyab timoun yo, yo pa ka di donbwèy nan pwa sa dous. Yo oblije ap di, cervelle au beurre noir, c'est bon, cervelle au beurre noir, c'est bon. Zabèlbòk ki met timoun yo nan tout koze sa yo. Lè l antre sot nan pwomnad, se rantre nan kabann, manje kann nan balkon, demen maten l leve, nèspa, l ap pwonmennen andedan an pijama, l pran kafe li, nèspa, un peu de fruits, epi li mete mizik nan fonograf, l ap fè jwe le concerto de Grieg. Li di moun yo se pou ijyèn mantal. Apre sa, li atable l pou dejene, l dekoupe kòpyèz. Chak jou se konsa. Bèlmè a menm ap gade koze sa a, sèke l ap janbe 3 mwa. Li wè afè de lune de miel la, Zabèlbòk genlè dekrete yon pèmanans. Li pa wè okenn rimaj travay. E l pa wè msye ap souke kò l toultan kon moun k ap mande travay ak yon bouji nan men dwat, l ap mande pou l jwenn travay la, nan men gòch li gon lòt bouji, l ap mande yon lòt sen pou l pa jwenn travay. Sèke se pa yon eleman pwodiktif ditou, msye a pa pwodui anyen. Se konsonmen sèlman l ap konsonmen. Madanm nan li menm, bèlmè a, se moun ki kwoke dyakout li kote bra l ka rive. Se de kay yo l genyen la, se sa k pou fè l viv a pitit li. E boutik kòmanse ap voye mande l lajan lèt evapore, lajan sik. A, l antre nan yon gwo refleksyon. L ap mande èske l ka kontinye avèk pwotokòl Duc de Tonquel la l achte byen chè a. Madanm nan wè li pa si antrave tankou l kwoke. Li leve yon jou maten, li koule yon kafe. Epi li desann, l al wè kot lari fè kwen. Li rive katedral, l al remèt Nòtredam koze a, lapenn on fanm se pou tout. Lè l fini, li fè on kout pye, l al wè on komèsan ki te byen a mari li. Lè l rive, l ap di li ke Mina marye, msye a te nan nòs la tou. Msye ap mande l nouvèl, li di, wi, Mina marye. Marye avèk mwen, nou la, m byen kontan. Men alò, chak jou ap leve pou yon moun ki pa nan travay. Msye a di, enben, se konsa, wi. Pitit la se yon pè gal li te manke pou l grate. Men, fò yo fè bagay sa. Alò, lè yo pran chay met sou tèt yo, chay la sot tonbe, se pa sou zèpòl pa yo non l tonbe, se sou zèpòl pa nou. Machè, sa pou nou fè? Mwen la, se pou m fè yon bagay pou ou la, ba w yon kout men, o non de vye zanmi mwen, mari ou. M pa ka kite w ak ladoba sa a. Ah, se pa ke m bezwen moun, non. Men, fò m fè yon bagay pou ou, machè. Men sa msye a konn fè. Manman an di, wi, se yon mèt. Li di, ah, yon mèt. M gen mèt dam, m gen mèt chantè. Anfen, antouka, voye l ban mwen, men m gon biwo la, m a wè sa l ka fè. Manman an monte vre. Lè Zabèlbòk fin manje a midi, li di, Zabèl, m gon sipriz pou ou, wi. Eh oui, la mère, qu'est-ce que c'est? Monchè, jodi a m al katedral, m al koze avèk Nòtredam, ou konnen. Lè m fini, mache, yaya kò mwen. Epi, monchè, yon lide di mwen antre nan kay yon komèsan ki te zanmi mari m, li te nan nòs ou, wi, l admire w anpil. Ha! Lè m rive, l ap mande m nouvèl Mina, m di, a, Mina ap fè bèl jenn marye. L ap mande m si Mina poko fè bèl maladi. M di, a non. Epi nan koze, l ap mande m pou ou, m di li, a, ou trè byen. M di l, men, gason p ap travay. Kè pa kontan, li p ap di w sa. Li di m, o, machè, fò m fè w repwòch la. M pa ta ka gen gwo komès sa pou jan m te byen a mari w, pou bofis ou twouve l p ap travay. O, gade m gen yon biwo la, m bezwen yon moun pou m met dèyè l, yon moun de konfyans. Jennonm nan se yon nonm aktif, yon nonm entelijan. Ankouraje l non, voye l ban mwen pou l vin la a non. Ha! Ou wè sa? Ou fèt sou bèl etwal, papa. Sa bèl, men sipriz sa m te gen pou ou. Ou fèt a kwaf, wi. Oui, je vois la mère. Mais moi aussi, j'ai une surprise pour vous. Wi, sa l te ye? Ah ben voilà, la mère. M kwè fò w wè yon doktè serye, wi. Poukisa? Paske w gen yon wou nan machin ou k pa mache. Kouman w vle sa pou desann lavil pou al chache yon plas pou mwen dans le commerce? Mètzabèl bòk bèrachat travailler dans le commerce? Ah, ah, vous n'y pensez pas. Je suis avocat, je suis licencié en droit. De plus, je suis un homme politique. J'ai mes fanatiques, n'est-ce pas? Je ne peux pas faire pareille chose à la faculté, à mes condisciples, à mes confrères. Que dira le bâtonnier de l'ordre des avocats? Que dira la Cour de cassation? N'est-ce pas? Je ne peux pas profaner le temple de Thémis. Mes confrères ne doivent même pas être au courant de cette démarche. C'est pas possible, la mère. Oh non. De plus, je suis un homme politique. Le chef de l'État ne m'a pas encore appelé. Mais je ne peux pas forcer la main à ces gens, n'est-ce pas? Mais l'appel viendra inévitablement. Ils ne pourront plus continuer à gouverner sans mes conseils, sans mes suggestions, n'est-ce pas? Sans mes connaissances. C'est pas possible, ça. Ah non. La mère, m ap di w on bagay, gon étude de Dalloz sur l'avocat, fò m li sa pou ou, wi. Ah oui, très important, ça. Et puis, de plus, lè w gon dyaman nan men w, la mère, se pa sèlman pou w konnen ke w gon dyaman, non. Men fò w konn valè dyaman, fò w konn kalite dyaman. M ap di w on bagay, koulye a nenpòt lè w bezwen mwen, ou ka wè mwen, men a un moment de la durée, pou w wè mwen, menm ou menm, se gwo demach w ap gen pou w fè, wi. Se gwo afè, papa. Oh, m pa t konnen. Oh, mais c'est ça. Il fallait me consulter, n'est-ce pas? Et ne pas donner des coups d'épée dans l'eau. C'est pas possible, ça. Oh non. Ah, enben, eskize mwen, m pa t konnen. Jou manman an tande sa, li gon senk tèt ki kenbe l, li pa dòmi tout lannuit. Demen maten, l leve bonè, li koule on kafe fwa sa avèk pwa pyant epi vèvenn. Li soti ak on boutèy dlo anba bra li, l al dirèk nan simityè sou tonm defen mari li. Li rive, li bale, li wouze, l fon pwòpte, l chita nan bout kavo a, li limen on ti balèn 10, li di mari a, ou pa ka vin lonje kò w la a non konsa. Ou wè, ha! Nou pran nan twa wa. Ou wè nan kisa nou ye. Se byen nou t ap chache, n al frape sou resif sa. Pou jan w te renmen Mina, a, fò w vin fon bagay pou nou, monchè. Soti l soti devan kavo a, l ale, li bay yon libera devan chapèl la, devan gran kwa, devan tonm inivèsèl la, l ap rele tout envizib. A, paske l nan ka. Bon, li fon lide la, li desann Kwabosal, l apral wè on sè li kot papa, manzè Sandrin. A, sa s on fanm ki kanpe sou de pye mitè li. A, lè sa pase bò kote w, chenn li pandye, zanno kreyòl li ap danse, mouchwa l an bandisyon mare sou tèt li, lestonmak li, w a di de pipirit k apral pran vòl, anba ti vant l ap danse. Si on gason pa vire gade li, a, gon bagay ki pa mache tou, se pou al wè on doktè serye. Alò, manzè Sandrin gon sipèb boutik Kwabosal. A, afè l ap mache. Lè manman Mina rive, li wè Sandrin chita avèk plizyè lòt gran jipon de medam. Lè y ap salanbe on moun, yo manyè monte wòb yo pou ka wè bann bwode k ap pèdi lavi yo anba on jipon. Li parèt, li di, O! Sandrin di, O! Sè mwen, o, o, ki jan figi w parèt kagou konsa? Ou sanble yon moun ki sot anba yon gwo lafyèv. Vini non. Non, se pa lafyèv non m genyen. Sa w genyen? Alò, l on jan vire ap gade moun ki te la. Li di, a non, mèt pale, moun sa yo, e se lestonmak mwen, machè w mèt pale, se moun mwen. Yo konnen se sè w m ye. Sa li ye, ban mwen non. Li di, enben, se yon bagay m te vin rakonte ou, ban mwen. Enben, m te vin di ou, kalvè n ap monte anwo lakay avèk jennonm ki mari Mina a. Sa li ye! He! Men mwen, se pa zabèlbòk. He! He! A! Ou konnen m sezi. Zabèlbòk k ap fè nou monte kalvè jous ou blije desann vin kote mwen. Ha! Ban m moso. O o! Li rakonte Sandrin, zabèlbòk mandan raje, li pa vle manje ze ak janbon 2 jou swivi, li achte yon boutèy pafen pou li, li manke kraze l, li di se pa pafen, se konsa l mete l fè kòlè pou kalson y al achte, se pa kalson a wo li. O o! Bon, sè mwen, ou pa konn sa m ap mande ou, èske se yon zen ou vin ban mwen, oubyen se mande w vin mande mwen pou m al ride nou, wete chan raje sa a nan mitan nou anwo a? Enben, machè, ou konnen, depi w wè m desann vin kote w, se lamen fòt. Bon! Sa rele sa w ban m kat blanch. Ou pa bezwen fatige kò w. Pran sa w bezwen nan boutik la la a, pou yon liy al lakay ou. Mwen menm, m pral monte, ha, pou m al kòlta ak Zabèlbòk. Paske nou menm nou pa konn Zabèlbòk, non. Ha, ha! Zabèlbòk mèt chita tann mwen. Koulye a se F-I-F-I, N-I-N-I, ou pa bezwen fatige kò w. Madanm nan monte vrèman, lè l rive, li bay Mina nouvèl la. Zabèlbòk, li menm, soti al pran de l'air dans l'après-midi. Manzè Sandrin, li menm, l abiye l ak tout djobolo sou li. Ha! L abiye tankou Kongo Belize. Ha! Li chaje avèk braslè k ap voye etensèl. Dwèt li chaje ak bag. Ha! On fanm kanpe. Li pran liy ni l monte. Lè l rive, sè a pa t la, nyès li Mina resevwa li, mete l chita bò tab a manje a, met vè ji l kote li, pòch sigarèt li, l ape tann Zabèlbòk, k ap pran de l'air sur Champ de Mars. Lè Zabèlbòk tounen, l ap vini byen bwòdè, epi l al frape sou zo grann li. Janbe l janbe pòt la, se sou manzè Sandrin li frape. Yo, quelle surprise! Te bò isi? M te vin wè moun yo. Eh wi. M'en sa Zabèl. Oh, ale ki se konsa w rele m, ou pa rele m mèt ankò. De ki lakèl de mèt m te ye avèk ou a? Oh, ou marye a nyès mwen, w ta gon endispozisyon la m ap fwote w, se mèt m rele w tou. Pran swen w non, Zabèl. Oh, sa w te gentan gen la? Zabèlbòk, ah wi. Koute non, se kote w wi m vini. Te bezwen m regle yon bagay pou ou? Depi w gade mwen, ou wè m se yon kochon ki gen kont grès pou kwit tèt mwen. Oh, kalite mèt avoka, moun de byen ki gen nen nan figi yo m konnen, m ta gen yon bagay pou m regle, epi se ou m ta vin pote l bay regle. Oh, gen lè ou rive tou pare. M pa konn si w konn sa. M rive tou limen menm. Ha! Paske se ou k wi k mennen m bò isi a. Ha! M vin mande w kòman w fè l. Qu'est-ce que ça veut dire, kòman m fè l? Fò m vin mande w kòman w fè l, Zabèlbòk. Madanm nan marye w a pitit li, li louvri de bra pou l pran w. Rele sa, ou se yon FEF. Fètefouni. Ou vin antre ka moun yo la a, madanm nan te konprann se yon pwotektè yo ta pral genyen, se yon konkou yo ta pral genyen. O o! Sa l ye k parèt sou yo, se yon kong nan maza, yon towo gwonde, yon matadò sipèb. O o! Ou parèt sou yo avèk yon papa toudenkou, yon lwa brize k pran ou, ki pa vle ale. M di kite m monte ak enpe siwo si pou m wè si m a vin desann lwa sa a. Paske moun yo pa konnen w, Zabèlbòk. Yo pa konnen w. Ha! Mwen m konnen w, ou konnen m tou. Mwen ak ou se kabrit Tonmazo. Menm plim, menm plimaj. Pase pran m, m a pase rele w. Alò, mwen m vin koresponn avèk ou. M pa ka konprann de malerèz pezib konsa moun yo lakay yo, pou w soti, ou bezwen estwopye yo. O! He! A se pa vre sa. Ha! Sa pa gen dwa fèt. Fò mwen menm, Alexandrine, fiks pou lavi, rès pou tè, pa ta la, pou ta pèmèt ou fè moun yo de bagay konsa. Se, o! A non, Zabèlbòk. M, o! He! Dabò m tande se nan kabann sèlman w vle rete. Tanzantan se rale pitit la nan kabann. Sa w konn fè a, sa w vle fè a, ou pa ka mete l sou kat vizit ou. Alon nòs ki vin pou moun yo, papa. Alon rigwèz moun y al achte lè y al chache bag sa a. O, o, m pa konn sa k genyen, bagay sa ap kouri nan tout lari a. O, pa w la genlè se an dyaman l fèt pou moun yo blije ap peye l chè konsa. O, o, non, Zabèlbòk, li pa bon. Alò, men sa m vin di w, m vin pale w. M pa vin nan chire pit ak ou, non. M pa vin nan fè lanmou bene ak ou. M vin di w aswè a, m ap dòmi isi a, kay moun yo, paske yo nan ka. Men, m p ap dòmi ak ou. Alò, monchè, degaje w, bay dèyè w de tap, pran de moso ba yo genyen anwo a, eskize se lizay, vire do w pou bay moun yo kay yo. A, paske m pa ta bezwen pou m soti nan lari a deyò a pou m al esplike m ak ou. Paske sa m ta degrennen ba ou. A, e se bagay ou konnen. Pantalon w ta sot tonbe sou ou san ou pa deboukle sentiwon w. Mais alors, je comprends rien, moi. Je voudrais enfin demander à Mina, comment vous êtes d'accord avec ces plaidoiries ? Vous avez donné mandat à madame votre tante ? Ah, moi, je ne sais pas, mais je suis entièrement d'accord avec ma tante. Tu ne veux rien faire. Tu veux tout le temps rester dans le lit. Maman a trouvé un travail pour toi, tu as dit, je suis avocat, je suis un homme politique. Men on lòt bagay ankò, Zabèlbòk, se mechanste. Ou konnen mo politik sa mennen twòp moun twò lwen, monchè. Se pa isi a pou ap vin di bagay sa. Si se ou yo t ap vin dap piyan, zafè ou, men y a vin pran malèrèz yo pou y al di ki koulè rad ki te sou ou lè w t ap di sa, konbe fwa w di sa, ki lè l te ye lè w t ap di sa, poukisa yo pa t vin di ke w t ap di sa. Ou konn ki jan bagay la ye. W ap mòde men k ap ba w manje. Se mechanste, Zabèlbòk. Non, non, li pa bon. O! Apa ke w vle ret nan kabann sèlman, m tande w fin anraje paske yo ba w ze a janbon 2 jou swivi. Zabèlbòk, ou t ap manje asye, koulye a y ap ba w gonbo nan asyèt pòslèn, ou di gonbo a twò di. Fò w repase w tou, Zabèlbòk. Ho, ho! A non, li pa bon, monchè. M tande, se bon pou moun yo. Moun y al achte pafen pou ba ou pou fèt ou. Ho! Mwen m konnen se vap menni ou te konn met sou ou. Se pa t gremesi, madan Gano. Ki lòdè ou ta konnen? Oh! M tande, e, non m pito ri koze sa. Y a pral achte kalson pou ou, yo pote fri de loum, lè l vini, ou rete pou toufe, paske se kalson a ou ou mete. Mwen m te konn al ka marenn ou dèyè lise Zabèlbòk. M toujou wè ou kalson fèt, kalson ti sak, ki fèt avèk ansyen sak farin Wa di Nò, ou toujou gon lyon sou kwis ou. Nan ki kalson a ou ou te konn ye a? Ban m repo non Zabèlbòk. Ou jous ap pale pou diven tou m tande. Mwen m konnen ou nan goudri nan mabi. Ou ap pran chenn sou moun yo pou tèt diven. Ah non, se bon pou yo. Monchè, gade non. Ah oui, mais alors, vraiment, je vois, hein, c'est une conspiration. Je me suis trompé. Mais oui. Gade mo ou gen nan bouch ou, je me suis trompé. Se moun yo k twonpe. Bon, sa w te gentan ye konsa pou je me suis trompé? S on pakèt afè moun yo jwenn. Si Zandolit te bon vyann konsa, li ta pa pwonmennen sou tout lantouray pou nenpòt timoun gen dwa lonje men pran ni. Oh, li ta va al chita nan mitan dòb a woti tou machanba. Ban m repo non, Zabèlbòk. Ou konn sa k rive moun yo? Yo sote sou ou, ou pantan sou yo, epi w twouve andedan kay yo, mèt e senyè. Sa k rive yo, lè moun pral achte kochon nan pon, se trè byen wi. Men, lè w rive, fò w mande moun ki konnen pou pa al achte kochon vyann nan gen grenn. Men sa k rive yo. Yo tande mèt zabèlbòk, konprann. Yo konprann se yon bagay serye. Pase y abitye wè mèt avoka moun de byen. Yo pa konnen vakabon abiye pi rèd pase vakabon m ap wè toulejou Kwabosal yo. E nanpwen priyè non. E pou chase vakabon. Gen priyè pou chase malentespri. Vakabon se yon vakabon pou mete w avèk li pou boule ak li. Ha! Atò, monchè, gade, twòp pale, twòp koze kremòl, ranje kò ou pou w bay moun yo andedan kay yo. Ah oui, je vois. C'est pas, je me suis trompé, je suis pas chez moi. Gad lè w wè w pa lakay ou. Ha! E si w te rete de ti kay moun yo genyen, w t ap vann sa fay minit. Se devan katedral Mina a manman ni ta parèt on men devan, on men dèyè. Si se pa on kwi yo ta gen nan men yo ap lonje pou mande charite. Ah non, monchè. Ah, sa pa ta gen dwa fèt tou. M la. Bon, alors, oui, mais vous avez bien plaidé la cause. Se pa pou di m plede kòz la, non, se pou di m genyen kòz la. Ou te konprann pou moun plede kòz fò se an franse. Ou pa t konnen Kwabosal t ap monte sou ou vin plede kòz li nan kreyòl, paske mwen menm m pa gen kont ak okenn lang. Kreyòl la se lang mwen, m konn pale li, e kreyòl pale, kreyòl konprann. Ak tout sitwon w met bò bouch ou a. M konn poukisa w met sitwon bò bouch ou a, wi. W ap met franse sirèt la, wi. Se pou w ka lonje yon bwa long bay moun. Pou pete moun. Non, mwen menm, bon madigra pa fè m pè. Zabèlbòk. Se pa ti madigra mastil tankou w ki ta fè m pè. Ah non, non. Ranmase w, sa pa gen dwa fèt. Ah bon, je vois. Mais alors, je comprends, n'est-ce pas, trahi par ma femme, puisque Mina est d'accord, je vais lui demander encore une dernière fois, n'est-ce pas. Mina, c'est une affaire entendue. Vous êtes d'accord avec ma tante. Ah, moi, je ne sais pas, mais je suis entièrement d'accord avec ma tante. Ma tante a raison, mes amis. Tu manques d'égards, maman, tu ne veux pas travailler. Non, non, non. Je suis d'accord avec ma tante. Bon, ki jan pou l pa ta dakò? Gen lè w konprann m ap vin antre nan wons an baton. Madanm nan se sè m, se bon jan sè m, wi, li ye. Ha, ase betize non, Zabèlbòk. En tout cas, moi, je vais prendre le travail. Mais je ne vais pas prendre le travail pour nourrir un homme, non. Ped la non, pitit. Mina, sa w gen nan kò w? Oh, nan ki fanm nan ras nou konn wè k al pran travay pou nouri gason? Pou yon gason ta vini pou nou nouri li. Ki kalite gason sa ta ye? Ou pa konnen w se yon bèl fanm, yo pa di w sanble mwen. Pou yon gason ta tchoula matant ou Alexandrine, pou yon gason ta tchoula w, fò gason sa ta gen tout founiti klasik li sou li, wi. Ou wè gason la k pou tchoula fanm? Ah. Bèlbòk monchè, ale pran de moso bay yo pou bay moun yo kay yo. M pa janm tande zwazo sot nan bwa vin kale pijon nan kalòj li. Degaje w, papa. Pou m pa bezwen di sa m pa dwe di. Bon, je vais prendre mes affaires. Oui, vous avez bien raison, parce que le domicile du mari, c'est le domicile de la femme. Je vais louer ma maison. Ah, affaire de ma femme. Non, pa bezwen pale de bagay konsa. Se bagay ou wè nan liv. Pou moun gen mafanm, fò w loje l, fò w biye l, fò w ba l manje. Si yon preskripsyon rive, se pou kouri nan fòmasyon ou ka fè sa. Lamarin pa metye w, Zabèlbòk. Ale pran bagay ou yo. Bèlbòk monte, l ale, li pran de malèt, li louvri yon lamwa, l foure sa l te gen pou l foure ladan ni, li pran yon sak, li plen ni, li desann, li vin lage yo devan tab la, kote Sandrin chita a. Sandrin di, Humm, ou sa pa pi mal, ou pa t vin ak sa. Si w te mete w yon jan pou viv, ou ta manje grenn je moun yo. Humm, men, ou soti pito pou dechèpiye yo. Humm. Ah oui, bon, je vois, parce que je voudrais quand même saluer la mère, n'est-ce pas, prendre congé. Madanm nan pa la, l al wè yon kòmè li ki fè yon endispozisyon. Lè l a vini, n a di l ou ale, pou nou pa ta di l sa. Oh, se tèt chaje madanm nan wi k ale la. Se koulye a w bezwen salye l. Ou pase tout tan la, ou pa respekte li. Hum. Ou pa ka respekte moun, ou pa respekte tèt ou. Comment je ne me respecte pas? Ou pa respekte tèt ou. Ou vin chita sou kont de fanm pou ba w manje, pou biye w, pou loje w. Se ki jan ou respekte moun nan, ki jan? Oh, oh. A se betize, non, Zabèlbòk. W ap vin di, je vais louer ma maison. Madanm nan ta pran pitit li pou l voye lakay ou al mouri grangou. Yo ta bat chalbarik dèyè madanm sa, yo ta di l pa bezwen pitit la. Gen lè w konn wè chen ap chache zo devan pòt tayè. Se devan pòt bouche chen chache zo. Pran swen w non, Zabèlbòk. Twòp pale, papa. Koulye a, se dènye rèl pou leve kò a. Dènye kout tiwèl pou wete de brik nan tonm nan pou yo ka foure sèkèy la. Nanpwen pale anpil ankò. Pran ba yo. Bon, alors, Mina, on a eu quelques souvenirs ensemble. Ah, bay pitit la reponn, on souvni. On jenn timoun tankou Mina byen kanpe, ki gen tout nannan l sou li. Ah, ou ta gen souvni kabann avèk li. Se yo di l vole nan kòlèt ou la, l pa kite w soti. Ou pa konn fè sa, Zabèlbòk, ou pa du métier. Ah, oui. En tout cas, je n'ai que des félicitations à vous faire. M pa bezwen felisitasyon, papa. Sa m ta bezwen w fè koulye a, w ap vire do w prale a, m ta renmen, apati demen, ou rekòmanse wete bout kòd sal la nan kou pitit la. Qu'est-ce que ça veut dire? Pou kòmanse fè divòs la? Se pou fè divòs la. Sa l bezwen ankò? Pè beni ni, klòch sonnen, ofisye eta sivil wete chapo devan l, lasosyete bo li. Li pa bezwen anyen ankò, papa. Li bezwen yon nonm pou migrèn pa tchwe li sou kont manman ni, pou l ka gen yon nonm ki di li, men yon kado m bay, m ba ou pou bay manman w. Tout fanm renmen sa. Li pa, ou menm, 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 ou chita, se makou y ap swen pou al jwenn Mimi sou Channmas. Ou konprann koze a pa rive jous isi? Wi, papa. Ah, bon, je vois. Alors, je vais mettre mes affaires dehors, n'est-ce pas? Je vais me retirer. Zabèlbòk pran de malèt yo, Sandrine pran yon krich, li suiv li. Li tounen, li vin pran sak la, pandan l deyò a, Sandrine prezante krich la kat fasad, li di, Oy, sa m pa wè yo. Ah, mennen manje ranje sa ale. Alkali sa, twa degout sa, pichon sa, madichon sa, giyon sa. Mennen sa ale lwen pou l bliye kay bò isi yo. Mennen l ale, tounen l nan patiraj li. Mwen menm m te kanpe anfas la, m ap gade sa, m rale kat pelouz mwen an nan pòch mwen, m di mèt Zabèlbòk, bèracha pèdi match la. Avan-sant sa a sot Kwabosal, li fon desann sou li, li ba l on fêlure du tibia, bon pour être transporté au vestiaire.